Èske ou te konnen ou te kapab ajoute 15 gigabay memwa sou telefòn ou an deplis pou gade foto a videyo? Bonjou bonswa tout moun, mwen espere nou trè byen, mwen espere ke nou anfòm. Mwen kontan jodi a pou mwen twouve nou ankò pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab genyen 15 gigabay pou espas sou telefòn nou pou nou mete foto avèk videyo. E menm si telefòn nou ta pèdi, nou gen lòt telefòn n ap toujou kapab jwenn foto sa yo avèk videyo sa yo. Deja, si w renmen ide a, pa ezite like videyo a e abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa, pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran kout poz, n ap tounen pou plis detay. Nou retounen aprè poz la, e jan nou te gentan anonse li deja nan entwo videyo a, nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab ajoute 15 gigabay sou espas, sou kapasite telefòn nou genyen pou l ka kenbe plis bagay. 15 gigabay sa n ap ajoute sou telefòn nan, se foto avèk videyo l ap kenbe pou nou. E menm si telefòn nou ta pèdi oubyen nou ta chanje telefòn, depi nou toujou kenbe menm adrès imèl la avèk menm modpas nou te genyen an, nou mete adrès imèl nou an sou lòt telefòn nou te genyen an, ebyen imedyatman ou fè sa, tout foto ou te genyen sou lòt telefòn nan, tout ap monte sou telefòn sa ou vin genyen nouvo a. Sa vle di kounya la ou wè si ou pèdi foto, se ou menm ki vle, si ou pèdi videyo ki enpòtan, bagay ki enpòtan, sitou sa gen rapò avèk imaj sou telefòn ou, se ou menm ki vle. Pou fè sa, w ap bezwen ale nan Google Photo. Google Photo, e ti bagay sa nou wè la. N ap antre ladan. Ok, n ap antre ladan nan Google Photo a. Se pa sou galri a pou n ale egzakteman, nou prale nan Google Photo a. Se la n ap jwenn kote pou nou fè sa. E n ap gade anlè la, n ap wè yon ti foto mwen genyen an, sa se kont Gmail, e email mwen, se li, se sou li ke nou pral anrejistre foto yo. N ap klike sou li. Ok. Kote nou ap make espas estokaj asosye a kont lan. Kòm mwen menm, mwen gentan fè l deja, e se la, mwen gentan fè l deja mwen menm. Ok, nou gentan wè la, yo di ke mwen menm mwen senkwonize foto avèk videyo. Sa vle di ke mwen gentan fè l deja. E nou menm si nou poko fè l, n ap jis parèt e n ap antre la kote ke m di nou an la, epi n ap wè l ekri an ble, l ap ekri an ble, epi n ap jis klike sou li, epi imedyatman nou klike, n ap wè l ap mache, e lè nou tounen la, lè nou tounen sou kont nou an la, n ap wè kote gon wonn ki fèt, epi gon bagay ble k ap konte ladan jiskaske li plen. Se la ke n ap kòmanse wè ke stokaj ap fèt, epi n ap wè nou gen 15 gigabay y ap voye mesaj la ba nou. M pral montre nou sou kont email mwen, y ap voye mesaj la ba ou egzakteman. Ok, nou va sou kont email mwen. Ou pral wè y ap voye mesaj la ba ou. Ok, ban mwen. Ok, se kont mwen, ok. Ou pral wè yo voye mesaj la ba ou, y ap di w ke, ok, men ni. Men mesaj la, kote yo di w, ou ajoute, ok, ban m ba zoom pou nou, men ni. Ou ajoute 15 gigabay de stockage, ou konprann? Gratuit inclus dans votre compte Google. Lè w ap wè la, yo ajoute 15 gigabay de stockage pou mwen gratuit. Sa vle di ke m gen 15 gigabay gratuit pou m met foto avèk videyo. Ebyen, se videyo a sa mwen te pote pou nou. Ou menm ki renmen travay n ap fè a, pa ezite like videyo a e abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa, pou w pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze ankò nan lòt videyo. Babay, a la pwochèn.